2, 3. 4, 5, 6. Cheri! Mwen konn te la, non? Cheri. Mon amour. Silvouplè, fè m kado 2500 goud pou m ka al nan studio. Pou m ka blo cheve m, pou m ka fè zong mwen. Mwen eta zong mwen, tout tan Johnny's m ap plede mete. Silvouplè. Se yon kado pou mwen. Se yon kado mwen? Wi. Tankou la, se kòb moun yo wè nan men m nan la ki fè Joe pran dife a. Wè kòb sa la, li pa pou mwen. E m pa ka oze foure men m ladan. E si m oze ti yon goud ladan, m ka pran prizon. Ou konprann sa m di w la? Ebyen afè 2500 goud sa, mèt voye l nan yon kwen. Dakò? O! Cheri, si m bezwen yon bagay, pa ou menm pou m mande l? Wi, se mwen pou m mande l. Men m pa gen l. Epi kote w jwenn avèk bagay dosye studio sa w vin pale m nan la? Hein, wè, gade. Sa dwèt ou genyen? M pa gen anyen. Trè natirèl. Gade cheve w, ou byen bèl. Hein? M renmen w konsa. Ou pa toujou wè jan medam yo byen bèl nan lari a? Cheve yo toujou byen penyen, zong yo toujou byen fèt. Ou pa wè tout tan se Janice m ap pede mete nan pye m, poutèt zong pye m lèd anpil wi. Lè se yon bote kreyòl ou ye. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè fanm k al nan studio, se fanm ki pa gen tan pou mari yo nan kay. Fanm k al nan studio, se fanm ki bezwen ba mari yo zoklo. Fanm k al nan studio, fanm ki bezwen fè tripotay avèk des individus. Ou konprann sa m di w la la? Epi afè studio sa w ap pale m nan la, kòmanse koupe m sa sèk. Ou tande? Dayè m pa menm gen kòb menm, ti sa m ap touche a, pou m bay kòb makèt, hein, kòb shopping, hein, hein, tout bagay nèt la, depi fò m mete nan bidjè studio ladan tou. Ronald, ou konn ban m kòb pou m fè shopping? Depi w fin bay ti kòb manje a, aprè sa ou konnen anyen ankò? Ou janm ban m kòb pou di m men m gen bezwen kilòt, m gen bezwen rad pou met sou mwen, bagay pou met nan pye m? Ou janm konn bagay sa yo? 2500 goud ou mande m la k monte tèt ou, oubyen m pa konnen? Ou di m pa janm fè anyen pou ou? Ou fè w vin engra konsa, Mirline? Bon, gad jan Ronald an gran mesye, kòman m engra? Ou antere manman pou mwen, ou antere papa pou mwen? Non, engra anpil menn. Si w di m pa janm fè anyen pou ou, engra anpil. Pa mèt Ronald. Bon, gad jan Ronald dwòl. Kounye a se kòb studio w bezwen pou m ba ou la, pou m al repare w, pou m fè vagabon sansal wè w nan lari a. A, avèk yon fistibal ou te pran m nan de pye m? Non, men m di w konsa, Kòb ou bezwen pou al nan studio pou al ka repare w pou vagabon sansal valpa nan lari al wè w pou al koze ansanm avè w ki wè w bagay konsa. M pa konprann sa w ap di a. Ou genlè bliye jan w te jwenn mwen. W ap vin di m engra. Talè, e sa k sou ou a? Kote w jwenn yo? Ou menm k achte l ban mwen, ou konn nan ki kondisyon fè m genyen l? Enben, nan koutay ou pran yo? Wi, ou byen di. Ah, nan koutay. E pa tout fanm non k konnen pou yo fè koutay. Lè anivèsè w, lè anivèsè w. M pa lage 2000 dola, 3000 dola nan men m pou fè sa w vle. Mwen menm, Ronald! Gade de grenn boul jòn nan je m, ou konn ban m kòb lè anivèsè m. Mwen menm! Fanm engra, mesye. Kati Ronald dwòl mesye m la wap fè manti sou mwen. Mwen fè manti sou ou a. Antouka nan anivèsè m kanmenm ap gade w nan je m pa di cheri m anvlòp men 3000 dola degaje ansanm avè li. Fò antouka fanm twò engra tande nou twò engra nou menm fanm. Men pa pèmèt ou pa di m engra ankò tande Ronald. Antouka cheri. M konprann ou. Pase bòn jounen. Sa k pase Sabine? Hein? Kounye w ap mawon m kounye a Sabine? Konsa Ronald ou rele m ou di ou bezwen m, di m sa w ap di m nan. Ah, fè ti deplase cheri. M pa renmen lè w boude konsa non, ansanm avè m la kounye a. Ronald m di w m pa gen tan ok, m pa gen tan. Ou ka pa gen tan, ou ka gen tan pa gen tan pou yon lòt moun e pa pou mwen. Tande non, depi lè w sot lakay mwen, twouble lespri m wi. Tèlman m ap panse ansanm avè w, mòn kote w ye, sa w manje, sa w ap fè. Di m non Sabine. Ah bon? Epi w te mete m deyò lakay ou konsa? Cheri, m pa t mete w deyò non. M t ap pwoteje w kont madanm mwen. M konn sa madanm mwen te ka fè w, li te ka manje w yon grenn sèl. Alò m te oblije reyaji. Ou konn sa m vle di w la? Pwofesè Ronald, m panse se yon bagay serye w t ap di m al lakay mwen. M di w deja gen pwoblèm mwen. Epi m pale w. Afè mari w t ap pale m dènyèman. Menm si w ta gen yon entansyon pou w fè yon mennaj, fò w ta mete m okouran dabò. Ebyen ou pat konn valè m. Jwenn yon moun ki konn valè m. Sabine fè respè avè m tande. Fè respè ansanm avè m. Bon, Saona, m ap di w sa yon dezyèm fwa ankò, oke? Mwen gen pwoblèm mwen, m pral lakay mwen. Talè, talè. Paske sa w ap di m yo, yo pa enterese m. Oke, oke. Ki pwoblèm ou gen, cheri? M razè, m gen pwoblèm. M pa gen kòb. Konbyen kòb ou bezwen? Yon de 3 mil dola. Oh! De 3 mil dola, Sabine? Bon, ti bagay la tou piti. Aprè m fin retire kòb dèt et autres. Men li p ap rive 2 mil dola non, m pa. Konbyen li ye? 1100 dola, prèske 100 dola. 1100 dola? 100 dola sa e pou m ka peye moto, pou m ka rantre lakay mwen. Tout kòb sa pou peye moto? Wi. Gwo 500 goud pou peye moto? Bon e 2000 dola pou ta ban mwen pou piti epi tou w ap mande m 100 dola pou peye moto. Epi kòman fè m antre? M ap chache yon lòt mwayen pou antre. M ap ba w 100 goud sa. 100 goud? Wi. W ap peye moto w rantre lakay ou. Se byen. M pral dwe mesye moto a wi la. E pa vre cheri. Ou pap menm bay 100 goud la. 50 goud w ap peye pou rantre lakay ou. W ap wè 50 goud. Bon e 50 goud m te sipoze ba ou. Cheri, pa fè sa. Cheri, li pa pase bebe. Merci mon amour. Sabine, kilè n ap wè? Wa rele m. Sa k pase, Sabine? Hein? Kounye w ap mawon m kounye a, Sabine? Komisè Rena, ou rele m ou di ou bezwen m, di m sa w ap di m nan. Ah, fon ti deplase cheri. M pa renmen lè w ap boude konsa non, ansanm avè m la kounye a. Komisè Ronald, m di w m pa gen tan, oke, m pa gen tan. Ou ka pa gen tan, ou ka gen tan pa gen tan pou yon lòt moun, e pa pou mwen. Tande non, depi lè w sot lakay mwen, twouble lespri m wi. Tèlman m ap panse ansanm avè w, mòn kote w ye, sa w manje, sa w ap fè. Di m non Sabine. Ah bon? Epi w te mete m deyò lakay ou konsa? Cheri, m pa t mete w deyò non. M t ap pwoteje w kont madanm mwen. M konn sa madanm mwen te ka fè w, li te ka manje w yon grenn sèl. Alò m te oblije reyaji. Ou konn sa m vle di w la? Pwofesè Ronald, m panse se yon bagay serye w t ap di m al lakay mwen. M di w deja gen pwoblèm mwen. Mwen m pale w. Afè mare w t ap pale. M pa konprann sa w ap di a. Ou genlè bliye jan w te jwenn mwen. Ap vin di m engra. Talè, e sa k sou ou a? Kote w jwenn yo? Ou menm k achte l ban mwen, ou konn nan ki kondisyon k fè m genyen l? Enben, nan koutay ou pran yo? Wi, ou byen di. Ah, nan koutay. E pa tout fanm nan k konnen pou yo fè koutay. Lè anivèsè w, lè anivèsè w. M pa lage 2000 dola, 3000 dola nan men m pou fè sa w vle. Mwen menm, Ronald! Kale de grenn boul jon nan je m, ou konn ban m kòb lè anivèsè m. Mwen menm! Gen fanm engra, mesye. Kati Ronald dwòl mesye, m la w ap fè manti sou mwen? M ap fè manti sou ou a. Antouka lè anivèsè w m kanmenm ap gade w nan je m pa di cheri m yon anvlòp men 3000 dola degaje ansanm avè li. Fanm, antouka fanm, fanm konn twò engra tande, nou twò engra nou menm fanm. Men pa pèmèt ou pa di m engra ankò tande Ronald. Antouka cheri. M konprann ou. Pase bòn jounen. Lè son bote kreyòl ou ye. Ban m di w yon ti bagay. Ou wè fanm k al nan estidyo, se fanm ki pa gen tan pou mari yo nan kay. Fanm k al nan estidyo, se fanm ki bezwen ba mari yo zoklo. Fanm k al nan estidyo, fanm ki bezwen fè tripotay avèk dè endividi. Ou konprann sa m di w la a? Epi afè estidyo sa w ap pale m nan la, kòmanse koupe m sa sèk. Ou tande? Dayè m pa menm gen kòb menm, ti sa m ap touche a pou m bay kòb makèt, hein, kòb shopping, hein, hein, tout bagay nèt la depi nan fò m mete nan bidjè studio ladan tou. Ronald ou konn ban m kòb pou m fè shopping, depi wè w fin bay ti kòb manje a aprè sa ou konn anyen ankò? Ou janm ban m kòb pou di m men m gen bezwen kilòt, m gen bezwen rad pou met sou mwen, bagay pou met nan pye m? Ou janm konn bagay sa yo? 2500 goud ou mande m la monte tèt ou, Oubyen m pa konnen. Ou di m pa janm fè anyen pou ou? Ou fè w vin engra konsa, Mirline? Bon gad jan Ronald on gran mesye, kòman m engra? Ou antere manman pou mwen, ou antere papa pou mwen? Non, engra anpil menn. Si w di m pa janm fè anyen pou ou, engra anpil. Pa pèmèt ou tande Ronald. Bon gad jan Ronald dwòl. Kounye a se kòb studio w bezwen pou m ba ou la, pou m al repare w, pou m fè vagabon sansal wè w nan lari a. A avèk on fistibal ou te pran m nan de pye m? Non men m di w konsa, kòb ou bezwen pou al nan studio pou m ka repare w pou vagabon sansal valpa nan lari a al wè w. Pou al koze ansanm avè w ki fè w ap bagay konsa. Silvouplè fè m kado 2500 goud pou m ka al nan studio. Pou m ka blo cheve m, pou m ka fè zong mwen. Mwen eta zong mwen, tout tan Johnny's m ap plede mete. Silvouplè, se yon kado pou mwen. Se yon kado mwen? Wi. Tankou la, Se kòb moun yo wè k nan men m nan la ki fè Jofre pran dife a. Ou wè kòb sa la, li pa pou mwen. E m pa ka oze foure men m ladan. E si m oze retire yon goud ladan m ka pran prizon. Ou konprann sa m di w la? Ebyen fè 2500 goud sa, mèt voye l nan yon kwen. Dakò? O! Cheri, si m bezwen yon bagay, pa ou menm pou m mande l? Wi, se mwen pou m mande l. Men m pa gen l. Epi kote w jwenn avèk bagay dosye estidyo sa w vin pale m nan la? Hein, wè, gade. Sa dwèt ou genyen? M pa gen anyen. Trè natirèl. Gade cheve w, ou byen bèl. Hein? M renmen w konsa. Ou pa toujou wè jan medam yo byen bèl nan lari a? Cheve yo toujou byen penyen, zong yo toujou byen fèt. Ou pa wè tout tan se tchanis m ap pede mete nan pye m, poutèt zong pye m lèd anpil wi. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Cheri! M pa konn si w te la non. Cheri. Mon amour.